wi. Ki mirak ou resi rele m la? Ah, ou wè m pa janm vin wè w pa janm vin wè m tou. Ah, ou konnen m ap travay, madanm. M gen zen pou ou, m gon pil zen pou ou. Kisa? Anben ban m zen pitit. Ban m zen. Enben demen si Dye fò nou wè pitit. Demen si Dye vle m ap bay. Gen zen nan vil la. Yo di sa? Baby manmay, m ap vin wè w. Anben oke madanm, m ap tann ou vin ban m zen. Tande? Babay. Wi madanm, m tèlman anvi wè w, m ap tann ou. M tande peyi a lòk, tout peyi a bloke la. M pa konn kòman afè peyi bloke a ye non. M pa pran lari. Julissa? Vin m pale w. Sa w ap fè anndan la? Anyen non. Al pran ti telefòn nan mwen. Pou m ka konn sa k ap pase bò lari a. Peyi a bloke. Lè w tande peyi a bloke konsa, li pa bon pou mwen ditou. Li pa bon pou mwen. Se vre bagay brat la, bagay brat ou a li yon ti jan li kanpe, men gon lòt kote li pa bon pou mwen ditou, pa anyen pa fonksyone. Bay, bay, yo bay. Bon, mwen rele yon moun mande kòman lari a ye. Anyen pa fonksyone bò lari. Oh my God. Oh oh. Apa m gentan pa konpri, apa m tande yo di m pa gen ase lajan. Kot kat la ki te sou telefòn nan Julissa? Julissa, vini m pale w. Sa w ta fè nan telefòn nan la ou gaspiye kat la? Epi men m pa t ap rele besti m yo pou m kòman yo ye, besti yo, lari a bloke. Ou pa t ap rele besti pou konn kòman besti, pou konn kòman besti w ye. Men Julissa pran kat mwen la gaspiye nan rele besti l. Ou wè? Ou wè, ou wè, ou wè? E pa antrave m antrave? Men tenten.